Chita la, sa w konn t ap pase deyò a? Sa w konnen k t ap pase deyò a? M te di w non pou bagay sa. Relasyon m ap fè oubyen malpwòpte m ap fè? Tonton m nan di m konsa li gon moun ki bezwen chanm pou li la, m ap panse pou chanm nan tande. M vle pou w siveye Murphy pou mwen. Kòman sa sista? Lè l sòti pou di m, kèlkeswa sa l ap fè pou di m lè m pa la pou m konn tout sa l regle. Yow, ou pat sipoze pou ede Nika k te fè w jwenn kay. Menm, menm. Lè konsa w tap fè ti game ou lit lit. Wè jou m tande nonm nan bèk ou ankò, bon m ap fout ou sèl kout pwen nan tete goch ou la, m fè w wè minwi a midi. Men kounye a nou vin avèk yon zonyon. Mwen bagay sa, je préfère mort et éliminé. Kote la, yo di w la son sal sinema, m wè w vin defile la, w vin mache sou le ton de la musique la. E sè m nan m vin gade si m wè l pa la wi. E sè w la w vin gade si w wè l pa la. Pase m ap pede rele l m pa janm ka jwenn li. M fè yon bon bout tan m ap rele l m pa janm ka jwenn li. M panse l ka la m vin gad si l pa la. E la, e la sè w la rete? W ap chache sè w la w pa jwenn li, e la l rete? Sè w la son vòlè li ye nan komisarya pou w al chache l wi. Sè w la te konn vòlè diri la kounye a w vin vòlè pwa, pwa tout sa ki tou nan men w la. E paske m konnen la l konn abitye vini, e sa k fè la m vin chèche l. Lè w vin chache l la konn abitye vini, lè w vin chache l. Fanmi sa m tou ba deja bay yon bèl lè ansanm avè w deja. Men w vin la, paske m ka kraze w la pou echantiyon wi madanm. Yo pa di w antre mò anndan. Wi ou k te di m rantre. Mwen k te di w antre? Enben oke, si m te di l, m dedi l. Pa vin di m te di w antre. Bro, demwazèl la vin la, li trè saj l ap pale avè w. Ba l chans lan. Ou pa oblije pale avè l konsa. Gade yon tenten mesye oh. Ou frekan anpil wi papa. M wè w akoupi la m panse e bo w pral bo m wi men menm. Wè sa k fè m te di w konsa sizyèm kòmandman m ap panse m ap panse pou ou. Sizyèm kòmandman frè m. Depi w wè m ap pale, m pa envite w nan pawòl fèmen bèk ou. Close bèk ou, close your mouth. Tankou ou pa gen pati imen an lakay ou. Pati imen, pa gen pati imen lakay mwen. Ou wè m ap pale avèk yon moun, kounye a w vin parèt, w ap vin achte pwose. E nan yon komisarya pou al dèyè sò la oubyen nan yon baz gang pou al dèyè sò la. Paske sò la tout bèt jan l ye la. Se depi se sò la k voye w, di l konsa restoran fèmen. Di l restoran fèmen. Enben timoun m ap leve isit la. La e anfan kè m gen la. Fò pou m moutre w se timoun m gen la m pral ba w prèv vivan. Al nan chanm ou frè m. Ale nan, wè si w pa al nan chanm ou papa. M ap rache djed ou grenn pa grenn, step by step, etap pa etap. Ap ba w friz. Ale nan chanm ou frè m. Kòm ou pa vle al nan chanm ou mande m eskiz. Ah, ou mèt kenbe eskiz sa. Eskiz sa ou mèt kenbe l paske eskiz sa m santi l twò fèb. Sa m vle di w kite l pou yon bagay ki pi pwofon. Yon eskiz ki gen dan ladan. Bon, moun ki te la yo gentan ale deja. Mwen t ap pi bon si w antre lakay ou. Li gentan ta la. Avan tout choz, kijan w rele? Mima. Mima. Avan tout choz, kòman w rele? Sa w fè a pa sanble w non vye lokatè. Pa okipe misye tande ti pitit. Ale tande. Avan tout choz, kòman w rele? A fout djed plop plop ou yo. A fout gade m ap rann nou lavi enposib isi jiskaske n ban m kay mwen. Bon e menm sa ou bay pou madanm m ap fout li deyò la tou. E vre men, bagay sa yo pa mwen ki pou ta fè yo men. Bagay sa yo djòb lokatè yo ye papa. Kiyès sa? Oh. E ou menm? Wi, bonjou. Bonjou. Oh, kay mwen bèl. Bon, ou ouvri yon pòt ou pa fèmen l. Fòk manje sal, li pa bon. Ou mèt al nan chanm ou apre sa ou mèt vin kote m la pou m ka ba w kòmandman an. Kiyès ladan yo? Bò twalèt la. Kòman bò twalèt la? Oh. Yo di se chanm bò twalèt la pou ap vin di kòman bò twalèt la. Men m gon chanm anndan l tou gen twalèt anndan l m pa plenyen ou annik vin la w ap bay level ou menm. Oh oh. Antre nan chanm ou sè a epi tounen vin pran kòmandman yo papa. Ou mèt tou ban mwen yo la pou m konn si m tou pran pòt la. Kòm ou di m ba ou l la pa gen pwoblèm m ap ba ou l la. Wè men menm, m s on pwopriyetè k byen saj, byen dosil, byen respekte moun jan w wè m ye la. Wè devan lajan m, m ap pike w devan lajan m. M espere nou pa rive la. Chak jou m sipoze fè enspeksyon nan kay la. E m gentan wè pye w men gwosè zago w, ou ka gon lwa kolonèl sou ou pou lage pou fè plake nan mi an. Fini? Wa gen w ap di ankò? Oh Mima, kòman ou ye? Oh, m anfòm wi chouchou e ou menm? M sezi wi, lakay mwen m ta pral lè epi m wè w kanpe la. Ah ou konnen m vin pran yon ti tan la, m ap gade ti mesye yo k ap jwe. E pa dènyèman pitit, m wè Tcheley ap pale anpil. M tande ti sè Denica vini, li lave bouda l byen lave, m di oh. Paske mwen menm m pa janm imajine yon bagay konsa. Tout bagay sa te ka fèt men e pa ou menm. Lè m byen reflechi m wè e de ou menm l ap pale. M di oh! Tcheley sal dlo a. Si e te Denica m pa t ap gen pwoblèm. M gentan konnen Denica ka jere ti zelire a Tcheley. Tcheley twò piti pou Denica jere zen l li menm. Epi ou menm bon timoun tankou w, timoun ki respekte moun, ki pa konn nan afè moun, menm tèt ou p ap leve gad moun. Epi pou Tcheley gen kè pou Tcheley lave w konsa. E m konnen l ap lave w vre. Ou wè sa tou pitit. Mesye sa tèlman pase avè m wo. Mwen m sezi, m pa konn sa pou m di non. Tout sa m di l li voye m anlè. Li fin di m rantre, aprè sa l di o kijan w fè rantre la èske m te di w rantre. Lè m di e ou ki te di m rantre o m dedi l. Ebyen. M sezi wi, m pa konn si se yon bagay li genyen avèk sè m nan, li tou pase rèl la sou mwen. He, m wè m te di m p ap janm vin lòt bò a ankò. Denica mèt anfouraye, m pa gen dwa janm vin lòt bò a ankò m vin chèche. Ebyen Mima, ban m di w doudou, depi sou langaj Tcheley, ou gentan wè se yon moun ki pa fin bagay. Ou konprann sa m ap di w lan? Pou vin la avèk yon nèg sè a, fò w mande m pèmisyon. Ou pa ka rantre la nèg san otorizasyon m. Nan prizon m vin la? C'est plus rède que ça. Chez moi c'est le onzième commandement. E vre? Wi. Ebyen pral gen yon douzyèm wi paske fòk pa m nan respekte. Ou fin pale? Oh, m pa konprann ou. M ap pale avè w kounye a w ap vin w ap fè rebèl. Jenòm ou wè e tout bagay sa yo pou di m se yon kay m anfème nan men w. Oh, kòman jenòm pou toi c'est monsieur Tcheley propriétaire. Frekan, a jenòm ou an, ou konn dòmi devan lakay ou? Ou pran, ou pran. M ap ba w, m ap ba w prensip lakay mwen kounye a w ap vire do, gad jan dam frekan mesye. Mete w ajenou papa. Oh. Dam sa son bandi. Fò m al, fò m konn kòman pou m woule anba l wi. Pa gen pwoblèm. Paske li fin di yon bagay li di l dedi l. Èske w wè moun sa, li menm lè l ap pale. Bèk ou menm, Ebyen wi, bon m di w bebe, m gentan konnen jan sa pase a li fè w mal. M gentan di ou gen dwa pa janm al lakay la ankò. E m pa vle w pran anyen pèsonèl. Paske w konnen mwen menm, ou pa gen pwoblèm avè m. E ti zanmi besti, e ti sè besti m ou ye, m pa ka gen pwoblèm avè w. Pou afè Tcheley an, m mande w padon. M pa gen pwoblèm non pou m vin lòt bò a, men fòk li pa ta la. Depi l la, depi m konnen l la, m pap met pye m lòt bò a. Sa ka rive bebe, jou w te vin lòt bò a, yon move jou l te ye. Tcheley gen lè l, gen de lè l bon timoun. Gen lè tout jou yo toujou move pou li, jan m wè l la. Paske li, ou mèt pale byen avè l, m pa fè anyen, m pa mare figi m, m rete byen saj. Li la, kounye a se mesye k nan kay la ki vin pran m, ki di m konsa, o wi, pou m ale, bagay sa pa gen moun la, sanble timoun yo gentan ale. M pa konn ki pye pou m leve non, m tèlman wont. Ebyen Boubou, m mande w padon pou Tcheley, ok? M mande w padon, e pa enkyete w, m ap jere tout bagay. M gentan di w li se yon moun ki pa tèlman, tèlman bagay. Li gen jou pou li. Ya, menm jan ou menm tou gen jou, gen jou ki pa pou ou. Ou konnen chak moun gen 5 minit tèt pa dwat, gen dwa e nan e lè 5 minit Tcheley lan te rive, e lè sa w te vin nan kay lan. Donk eseye konprann mwen, mèsi anpil paske w konprann mwen tou. Epi w di ou te pral lakay la? Ya, m pral kot Denica. Mwen menm tou ale. Dakò. M pa konprann, sa w ap fè devan pòt mwen? Ou soti a tan, hein? Ou soti nan lè enspeksyon an, hein? Kòman lè enspeksyon an? M vin gade si w pa sal mi an, si w ranje kabann ou dòmi an. M pa konprann. M te di w sa klè wi depi lè m vin la. M di w m pa vin ret avè w non. Talè, ban m di w, ki sa w ye? Jean Claude Van Damme ou ye, sa w ye menm? Ou pa wè lòt ti lokatè w a, jan misye saj, jan misye dosil? Ebyen li genlè pa w, li konn achte figi w. Ou konn ba l rès manje? Oh oh, gad jan dam anpil mesye, sa k ap pase dam sa la? Sa w panse bandi w ye? Sa w wè k ap pase w la e li k ap pase m. E lakay mwen m ye la cheri. Sou tèt lajan m ye la. Sa w konn ap fè ti grangou parèy ou yo pa panse w ka vin fè m yo la. Enben, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M kite sa koule. Pason. M konnen, m konnen ou pral kouri ranje kabann ou la, ou gen nenpòt 4 bokit penti anndan. Chak lè w sal mi an, ou kouri pase l ladan. Pa gen pwoblèm. Lè w pa gen anyen pou fè, pa vin devan pòt mwen. E frekan w ap fè, m konnen w pè m. M konnen w pè m. Swivan. E ou menm kote w la? Li genlè pa la non. Oh oh, oh oh. Men kab ou pran van kounya monchè. Monchè se bèl bagay nèt wap regle nan kay isi. Kounya w tèlman, tèlman pran level wap gad televizyon. Oh! Ou t achte yon televizyon met isi a frèm. Televizyon sa koute m chè wi baz. M achte ekran byen chè, m achte televizyon byen chè wi. E misye ap gade yon vye fim nan televizyon ankò, lap fini ekran pa mechanste menn. M achte bagay sa byen chè wi frèm. Ou wè map di w sa papa, m pa zanmi w baz, e lokatè w ye isit la. M pa zanmi w e m pap janm zanmi w. Ou son poul, men m son èg. Avèk gran lam de zèl, jan w wè m ye la. E sou paspò m ye, ou menm e sou magou w ye. Ou son pikapo, ou son lovigè, ou son pye boule. Sou moun. Yo, look at me man. Regarde-moi comme la télévision. Ou wè ti bat de bouch la, ou wè gen ti amuse-gueule la. Ou wè gen ti bagay grignote la. Ti bonbon, ti fomaj, ti pengles. Yo la wi. Yo, m te ka, m te ka ba w vag vre papa men, yo, depi wè bif la gentan on la, m pap off li non frè. Sa m vle di w baz, m wè w pa rann mal pou mal, m renmen sa lakay ou wi. M ba w chans lan jodi a. M mèt fin gad fim nan, etèn televizyon epi dekonekte plòg la frè. Banm di nou, poukisa lè e nou menm ki vin achte, nou toujou gon lòt vizaj pou n peye? E lè n ap vin achte a, nou dou kou mouton. Men kou pou n peye nou, nou pa ka peye moun. Mwen menm m pa konn dwe moun mwen menm. Mwen menm m pa nan rans ansanm avèk moun devan lajan m. Ban m lajan m. Pa gen bagay konsa pou di m. Talè Mima. Non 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 ban m lajan m epitou mwen menm m ap kite w anpè. Epitou ban m yon lè tou m pa pral pede rele moun nan telefòn. Vandredi. Dakò. Sa w genyen manmi? Ou toujou nan pale anpil ou menm. Ah, yon moun ki dwe m, e pa zen. Kote w sot la a? Kot ti zanmi m nan m soti la wi. Kote w vin la? Ou menm m pa wè w m ap chèche w. Pitit, ou sonje lè m te vin lakay la, m t ap kriye bagay sa yo. Dlo ap koule nan zye m enkonsolab la, m pa t ka di sa m genyen. Jodi a w deside pale avè m? Ah, kòm m sot kwaze ak Kenny la, li mande m padon. Kòman l mande w padon? Ou te nan zen avèk Kenny? Ou te nan diskisyon avè l? Non, e pa Kenny. Mari l la, Tcheley, pa konsa l rele wi. Kounya la, M pa t jwenn ou, m t ap chèche w jou swa. Lè m wè m fè anpil tan m pa janm tande w, m di fò m al, fò m al konn sa k pase. Kòm m konnen kote Kenny an ou konn ale li k baz ou. M di konsa, bon, ban m al kote l la pou m konnen. Wouch, Mima pale vit, paske m pa konprann sa w ap di m la. W ap di m Kenny, w ap di m mari Kenny. Kounya lè m rive, lè m rive, E Tcheley m jwenn li chita nan salon li k fin di m rantre. Lè m rantre li di konsa oh wi li pat di m rantre. M di bon ou k te di m rantre oh m dedi l oh sesi lòt bon. Kounya lè m di konsa e sè m nan m vin chèche la ou bagay sa paske m pa wè l, m ap pede rele l m pa ka jwenn li. Ou konn sa l di? Oh sè w lan nan komisarya a, vòlè l ye, e diri l konn vin vòlè la. Li di m konsa oh sè w lan konn vòlè diri mwen m vin vòlè pwa. Oh sè w lan nan komisarya al chèche l nan komisarya a. Pa gen prizon la. Tcheley k pèmèt li koze l ranse avè w konsa. L ap fini tou l ap pede di ekip bagay. Talè si Tcheley gen pwoblèm avè m, l ap pale avè m, e pa ka sè m pou Tcheley ap pale. Ou menm tou Mima, ban m di w yon bagay, ou gate depi timoun ou konsa, kounye a w pa timoun ankò. Kòman w fè depi m leve pye m fè w ap mache chèche kote m ye a? W ap ret tann mwen, lè m rantre, sa w gen pou w di a, si w pa ka dòmi w ap ret tann mwen. M te mèt te fè 20 è de tan nan lari, w ap ret tann mwen lè m antre. Ki bagay depi m leve pye m w ap mache chèche m nan? On bebo e Mima? M ap pede rele w, m pa janm ka jwenn ou, kè m ap pede rele w, m pa ka jwenn mwen, w ap ret tann mwen vini. E ou k koz moun ap ranse ansanm avè w. Kounya li tèlman pale, kounya m pa wè kòman m ta pral di w sa. Ou wè, nenpòt bagay ki pase, pa pran tan w pou w eksplike m. Ou wè, si w te gentan di m sa, jodi a m te ka gentan gen 3 jou nan mòg paske m t ap fè Tcheley a touye m. Rete la, m ap vini, m pral nan bouda Tcheley. Ou pa gen sa pou di m. Sa se mwen k pral, m pa gen anyen ak Kenly. M pral jere mari l la pou li. Kenly, ou pa wè Kenly pa ka mare ti bèt li a? E mwen k ka jere zen sa. Epi tou antre lakay. Pa fè m bagay konsa depi m leve pye m w ap chèche m nan tande. Gad jan Tcheley sou moun, ala yon chen santi ravèt papa. M pral pou li. Kot Tcheley a? Ebyen Denica ou pa ka rantre la san frape tou non, ou wèl fè sa pou fè Tcheley. Banm di w, m pa nan tout bagay sa. Kote Tcheley? E ak Tcheley m genyen an, men pa avè w, kot Tcheley? Men kisa pou fè Tcheley? Banm di w yon bagay, ou wè, Mima e ti sè m li ye. Depi se pitit sa, on moun atake, gade w leve tout plim sou do m. Quand il s'agit de mwen menm ok, Tcheley ka ranse avè m jan l vle. E mwen k konn vin trennen la. Mima ou wè Mima on timoun saj li ye? Kòman pou fè pou Tcheley jwenn mwayen pou l ap ranse avèk pitit la? E avè m Tcheley genyen, avè m pou l ranse. E m pa menm konnen m gen anyen avèk mouche a non. Bon te kwè m pale a Mima m mande Mima padon. Mima ka pale avè w l pa ka pale avè m, Mima e ti sè m li ye wi. Bon men m te mande l ekskiz. Wouch kòman m rayi lè manzè ap fè sa wi. Kòman w mande ekskiz pou Tcheley a? Tcheley ap mache derespekte moun, l ap ranse ansanm avèk moun e ou k ap mande padon pou li. Nou tout pa gentan konn kòman Tcheley ye epi Tcheley e mari l. Paske ou menm ki e ou ki tolere l. Kòman fè w gen yon nèg l ap mache derespekte moun? Epi avrè m te vin la w t ap vin ban m konsèy oh m pa sipoze mache dèyè mari m. Antouka bagay w ap di w te mande ou te mande ekskiz pou Tcheley a e avè m Tcheley gen kont. Èske l nan li nan kont avèk Mima? E m pa menm konn kisa m gen avèk nèg ou a non, li rayi m konsa. Epi tou eskiz ou a pa pase, se Tcheley ki pou vin di m eskiz la, e pou l vin mande m padon la. Men Tcheley w bezwen m ki pou mande w eskiz. Kareman. Ebyen ok. Ala fi sitirèz menn. Ou wè yon nèg lap derespekte moun lap pran sa moun. Sa vle di ou kite lakay la ou vin jis la ou vin pale a gason? E? Se pa nèg wap pale la Oh pa fèm bagay sa oh oh e gran frèm ou ye? Gran frè? Pa di bagay gran frè sa. M pa nan ligne sa menm. Ou pa kote m ye a ditou. Pa manyen m, pa fè m sa. Kisa pou m pa fè w la? Talè m pa konprann, ou pa mennaj sè m ou ye? Ah, sa pa vrèman gen rapò ant sa mwen menm ansanm avè w n ap pale a la. Epi sa w la tou, si m te ka jwenn menm 50 pousan nan sa k lakay ou, fason w ye, fason m toujou wè w, yow, ou s on moun ki quiet, ou s on moun ki klasik, ou toujou nan kwen pa w, m renmen moun ki konsa, m renmen moun ki apa menn. Pa anlè menm jan sòl la k soti pou toufe m nan kay la. M vrèman pa ka konprann ou pa manyen m, pa fè m bagay sa m di w non non. Ou ka pale pa manyen m. Ban m di w yon bagay. M p ap ba w manti, li gen dwa parèt bizar, ou ka ba l nenpòt lòt non tou paske m ansanm avèk sè w. Men gen bagay m pa ka kontwole, gen bagay m pa ka di men kisa m vle l fè. Gen bagay tou menm si m ta vle chanje, menm si m ta di sa pa bon, m pa ka evite l. Epi e mwen w ap vin di sa? Nan Paske l gen rapò ansanm avè w. Sa pa regade m. Oh oh. Jan w te pale a Mima dènyèman an, li pa li pa t bon ditou. Menm mwen menm m wè w pa t byen pale a Mima. Men pou sa Denica vin la, pou mande Denica eskiz. Epi Tchele m toujou pale avè w. Ou wè la, m dakò a sa a sa Denica fè. Paske tout sa w fè m asepte l. Ou joure moun m al mande moun yo eskiz pou ou. Men la Tchele, fò w gen yon ti kras konsyans. Mande Denica padon paske Mima twò, twò dou pou ap pale konsa a Mima. Ou derespekte demwazèl lan sanl pa di w fout li pa di w lanmyèd. E Denica, Denica w nan kont. M pa konn pouki, m pa konn sa w gen a Denica. M wè Denica annik ap vin nan kay la, tankou Denica anfas ou, tankou Denica pran fanm ou nan men w. So w ap w ap pale avè l pou mande Denica eskiz. Ok? Tanpri, fè sa pou mwen, mwen menm ki toujou ap mande moun eskiz pou mwen. Men jodi a gen yon ti kras konsyans. Mande l eskiz pou sa fini. Paske bif la mwen menm pa vle l antre nou. Bon ou ka toujou gen la Denica, men demwazèl lan ou pat sipoze joure l Tcheley. Mande Denica eskiz pou demwazèl. Paske m mande l pou l pa aksepte. M fè sa m te kapab. Mwen m degaje m mande l eskiz. Banm di w sa w di a, m pa gen pwoblèm avè l, ou byen pale ansanm avè m. Ou antre nan konsyans mwen jodi a. Men, m ap di w sa tou wi l cheri, kote w wè bif la on nan, li on nèt, gègè nèt li ye. Gègè nèt li ye, m pa mande moun padon non men menm. E pitit Dasis ki la, e m di m mande padon. E vre? Anben vin non. Vin non. Hey! What? Oh Bondye! Bebe chanjman, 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 men kontinye goumen. Anben Kenny si w ap vini m pap pè nou tou non, m pap pè w tou non, si w ap vin pran pou li tou. Denica bon m pa gen anyen avè w m pral batay avè w. Sou moun m ap fè nou respekte moun. Epi tou wè kote m kwaze w m ap bat ou. Ou wè m adwat fè agoch, ou ri baton, ou souke kò w baton. Kote m jwenn ou m ap fout ou bwa. Tout sa m ap di w la se paske m fini pa renmen w Mima. Kisa w di a? Ou tande m? Renmen m. Ou panse kòmsi lanmou pa ta ka manifeste lakay mwen pou ou? Ou renmen m ou di wi. Mima, si m te ka Ou sanse bò ranplase w. frè m. Paske w renmen a sè m kounya w ap di w renmen m. Si m te ka ranplase w, m pran sè w la m mete l menm jan ansanm avè w m t ap fè l. Kòm mwen pa ka fè l, se ou menm mwen kapab abòde, m abòde w. Ou konn yon bagay? M pral di sè m nan sa wi. Paske li ka pa konn a kiyès li la men non m ap di l sa. Ou pa fè sa vre. M pa fè sa vre m ap di l sa paske se sè m ye mwen k pou pwoteje l ou se yon move moun. Ey, yon bagay sou kè m m di w li, ou pa pran sa an konsiderasyon. M ap di sa m di w. Bon e li m pral tou di sa la. Pa mwen menm non m di w. Talè ban m di w. Kanpe m ap pale avè w, kote w prale? M ap di sè m nan sa. M ap di l ke w se yon vagabon, ou vin koze avè m ke w vin mande m renmen. M ap di l sa. Se pa tout bagay m pale ansanm avè w pou nan. M ap tou al di sa la kounya la. Pa manyen m. Pa fè bagay konsa, vin pa.